prezan devan nou maten an. Mwen se Pedro Selmy, se mwen menm ki se kowòdonatè nasyonal egzekitif pwogram beach volleyball pou Federasyon Ayisyèn de Volleyball. Donk, mwen se antrenè prensipal tou pou diferan seleksyon ki gen pou deplase ale patisipe nan konpetisyon beach volleyball. Maten an, mwen akonpanye de 2 jèn ki se Luckenny Joseph ki soti Wanament e ki se Julien Philippe ki soti nan vil Tòbèk, Okay. Donk, maten an, nou prezan devan laprès pou nou anonse tout peyi a, pou nou anonse vil Wanament ke nou menm n ap fè yon deplasman. Aprè plizyè semèn ke nou gen ap travay, nou te kòmanse Pòtoprens e aprè nou vin fè 2 semèn Wanament, kote ke nou t ap prepare 2 jèn sa yo ki pral patisipe nan yon chanpyona Tazova, mwen de 18 an. Sa ki enpòtan nan chanpyona sa ke nou pral patisipe an, se ke si Ayiti rive kalifye, nou pral jwe o Senegal nan Jeux de la Jeunesse an oktòb 2026. Donk, se yon pwogram ki trè enteresan, se yon pwogram ki trè enpòtan, e se youn nan rezon ki fè ke federasyon an akonpanye jèn sa yo pou wè nan ki mezi Ayiti ka rive kalifye pou ale reprezante l o Senegal. Donk, mesye yo gen privilèj pou pote drapo peyi a, yo gen privilèj pou reprezante vil yo, yo gen privilèj pou reprezante lajenès. Donk, se premye fwa pral gen yon seleksyon U18 ki pral deplase, e se premye fwa tou Ayiti pral patisipe nan yon chanpyona Kazova nan kategori sa. Donk, mwen kontan e ke laprès nan vil Wanament akeyi mesye yo. Mwen kontan wè kijan ke vil Wanament sipòte nou e mwen vle remèsye nou piblikman pou tout sipò, sitou Mèt Joe Dimitri te ba nou pandan ke nou vin pase sejou sa nan Wanament pou preparasyon seleksyon an. Ou di n ap deplase, nou prale ki kote? Nou prale nan peyi Tobago, Trinidad. Donk, sa k fè m di Tobago, se paske Trinidad li divize an 2 il. Donk, se pa nan vil Trinidad ke n ap ye, se nan vil Tobago ke n ap ye. Mentnan, ou genyen plizyè lòt jwè ki prale, men se ki kote y ap soti? Se nou, beach volleyball jwe a 2 jwè. Donk, se 2 jwè sa yo ki prezan maten an ki ap fè deplasman. Nou pa gen lòt moun kòm rezèvis? Non. Nan beach volleyball, depi w blese, oubyen ou pa kapab jwe ankò, ekip la tou diskalifye, l elimine. E konbyen moun ki ap soti Wanament antanke jwè de volleyball? Se yon sèl moun ki ap reprezante vil Wanament, se Luckenny Joseph. Delegasyon an gen konbyen moun ladan l antou? Se nou 3 ki ap fè deplasman. Mwen menm kòm coach prensipal e chèf de delegasyon, e nou gen 2 jwè yo k ap akonpanye. Alò, eksplike moun yo kisa chanpyona sa nou pral patisipe ladan an ye. Donk, chanpyona sa se yon chanpyona beach volleyball. Beach volleyball se yon chanpyona ki jwe sou plaj, jan ke nou ka tande non beach volleyball. Donk, prensipalman li jwe sou plaj. Men mentnan, konn gen dè aranjman ke yo konn fè pou yo fè l nan centre ville. Men aranjman sa yo, li obligatwa pou gen sab, pou gen solèy, pou gen van. Donk se yon volebòl ki totalman diferan de volebòl indoor ke nou abitye ki jwe 6-6. Men se yon volebòl tou, nou ka wè ke baz yo se prèske menm avèk 6-6. Sof ke nan règleman yo, règleman yo yon jan diferan. Pa egzanp, lè yon jwè ap jwe beach volleyball, li pa ka resevwa yon sèvis an touch. Si w resevwa l an touch, se yon fot ke li ye. Ou pa ka resevwa yon fent an touch. Sa se youn nan règ ki genyen ki trè pètinan anndan beach volleyball, ki diferan de volleyball indoor. Indoor, tout sa yo, yo akseptab nan règleman an. Men nan beach volleyball, li totalman diferan. Kilè n ap fè deplasman an? Epi tou, èske tout preparasyon yo deja fèt pou nou fè vwayaj sa san pwoblèm? Donk, jiskaprezan, tout est ok a 100 pou 100. Nou konfime ke n ap deplase demen maten. N ap rantre nan vil Jamayik, nan peyi Jamayik, kote ke n ap dòmi. Lendi, n ap rantre Trinidad, epi n ap rive Tobago a minwi madi maten. Kòman preparasyon an te ye lè nou konnen ke Wanament pa genyen plaj, pa genyen sab, e preparasyon t ap fèt isi a Wanament, se kòman sa te ye? Se yon kesyon ki trè enteresan. E lè ke federasyon an te nomine m pou mwen responsab pwogram sa, nou ap travay sou devlopman beach volleyball atravè tout peyi a. Men mentnan kesyon sa gen tout enpòtans li kote ke nou vin dekouvri gen vil ki pa gen lanmè. Donk nou etidye posiblite pou nou wè kòman ke nou ka enplante de tèren nan vil ki pa gen lanmè yo, e vil ki gen lanmè yo, kòman ke nou ka jis jwenn yon espas bò plaj la pou nou jis amenaje li pou nou fè antrènman. Pou Wanament se yon ka espesyal kote ke nou te oblije mande vis prezidan federasyon ki se Joe Dumé fè yon preparasyon nan lokal Inivè a kote ke n ap wè gen yon bak sab ki deyò a. Donk bak sab sa a kote ke nou prepare li, nou mete sab, nou enstale filè. Sa vin pèmèt ke avèk sab sa ke nou mete an, timoun yo ka kòmanse pratike beach volleyball sou tèren an. Sèl diferans ki genyen ki diferan de lanmè a, de plaj yo, se ke ou pa ap jwenn van sifizaman la. Donk se sèl diferans sa ki genyen, men an tèm de sab, de filè, tout était ok. E m panse jiska prezan mesye yo prepare e nou pa ka tann pou nou kòmanse jwe pou nou wè kisa ke mesye yo gen nan djakout yo pou yo prezante a nou. Te gen anpil moun ki t ap prepare, poukisa se 2 moun sèlman? Èske se seleksyone seleksyone yo? Oubyen se 2 moun sa nou travay avèk yo pou nou bay rezilta sa yo? Nou te kòmanse pwogram nan ane dènyè, kote ke nou te òganize yon chanpyona nan vil Okay. Se te yon premyè pati, se te yon deteksyon ke l te ye nan kategori sa espesifikman e m te fè l pou kategori U21. Poukisa? Se paske nou te di ke an 2025, se si e sèten ke pral gen de konpetisyon, nou menm an Ayiti nou deja pare, se pa a la dènyè minit nou pral chwazi moun. Donk se apati de la nou te lanse li, men nou te gen pou nou vin fè l nan Nò tou. Men te vin gen pwoblèm, e pwoblèm ekonomik tou sa ki vin fè ke nou pa t gentan rive nan Nò pou nou vin fè l. Men kounye a, deteksyon an te kòmanse nan Sid, gen jwè ki te chanpyon nan konpetisyon nou te fè pou deteksyon yo. Malerezman, jwè sa yo pa t gen paspò, ki fè ke jwè sa yo pa kalifye pou al reprezante peyi yo. Kounye a, n te vin pase avèk yon dezyèm faz kote ke nou lanse yon deteksyon nasyonal. Nan deteksyon nasyonal ke nou lanse an, nou vin repere lòt jwè andeyò de jwè ki te chanpyon nan konpetisyon ke nou te fè yo. Se la ke m pral dekouvri, mwen menm pèsonèlman, m pral dekouvri Lekenny. E m ta pral dekouvri yon lòt jèn nan Wanament ankò malerezman e m vrèman dezole pou li, se Maxime Geffrard. Maxime Geffrard se youn nan jèn ke mwen menm pèsonèlman mwen te trè enterese. Mwen te wè li, se youn nan premye jwè ke m te wè. Mwen te mande federasyon an pou nou seleksyone li. Men malerezman, nou vin gen yon lòt pwoblèm a Maxime, Maxime pa t gen paspò. E nou te gen yon tan ki te vrèman sere pou nou te fè enskripsyon yo. Andeyò de limit tan sa a, si w pa enskri, ou p ap ka patisipe. Ki vin fè ke nou te vin fè yon lòt deteksyon ankò, kote ke m pral dekouvri Julien ki se soti Okay. Donk, nou fè 3 deteksyon, kote ke premye difikilte ke m te genyen se pwoblèm paspò, nou vin gen yon dezyèm difikilte pou paspò jiskaske nou vin retwouve nou avèk 2 jèn sa yo ki pral prezante. Konpetisyon konbyen peyi? Advèsè Ayiti yo se kiyès? E nou genyen Trinidad, nou genyen Matinik, nou genyen Barbad, nou genyen Saint Kitts, nou genyen Il Vyèj, nou genyen Cayman Island, kiyès mwen pa di? Jamayik, wi, mwen kwè nou gen 8 peyi ki konfime. E ou pale de sipò nou jwenn bò kote Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, Federasyon Volebòl la, èske apa de sa nou pa gen lòt moun ki sipòte nou? Bon, se, m pa menm pale de sipò, se federasyon ki an chaj de deplasman seleksyon an. Donk federasyon an te pran tout an chaj. Donk mwen menm pèsonèlman m pa gen okenn done administratif, donk m vrèman pa ka pataje kiyès, m pa konnen kiyès ki ede, kiyès ki pa ede, men tou senpleman m konnen ke se responsablite federasyon an pou li menm li pran an chaj seleksyon k ap deplase yo. Dayè si l pa deside deplase, pa gen okenn seleksyon k ap ka deplase. Kilè konpetisyon ap kòmanse epi tou kilè l ap fini, kilè Ayiti ap jwe match yo? Bon, mwen poko gen kalandriye pou match yo. Sa ki enteresan nan sa ke nou prale an, se ke se pa sèlman konpetisyon ke y ap fè pou jèn yo, yo gen fòmasyon tou. Donk, nou, fòmasyon ap kòmanse 27, 27, 28 se fòmasyon, gen 2 jou de fòmasyon, 2 jou de konpetisyon. Donk, se 27, 28 e fòmasyon, 29, 30 konpetisyon. Donk, se Ayiti, se si e sèten ke Ayiti ap jwe 29. Paske nan beach volleyball, ou jwe, ou gen dwa jwe 2 match nan yon jounen, ou gen dwa jwe yon match nan yon jounen, endepandaman. Donk, se si e sèten ke Ayiti ap jwe omwen 2 match le 29. Nivo konfyans ou nan 2 jwè yo? Bon, nèg yo, mesye yo konn sa deja, e jan ke m te eksplike yo, paske se pa t yon preparasyon ki te fasil, e m konnen ke petèt nou rann nou kont ke se 2 timoun, timoun mwen de 18 an, donk se pa t yon preparasyon ki te fasil, kote ke m te oblije fè apèl avèk lòt moun ki te pou akonpanye yo, ki te pou ankadre yo. M te gen yon preparatè fizik ki se Alan Jean Louis ki fè yon travay enpòtan e enpekab avèk mesye yo nan Pòtoprens. E m te gen yon psikològ tou ki fè yon travay ansanm avèk yo, ki te akonpanye yo pou devlope oubyen ranfòse fòs mantal nou. Donk, mwen menm, pèsonèlman, pa rapò avèk talan ke mwen de nèg sa yo genyen, pwen fò ke chak gen lakay yo, si yo mete tèt yo ansanm pou yo jwe e pou reprezante peyi a, mwen panse ke yo ka fè yon bèl konpetisyon. M pa ka di ki kote Ayiti ka rive, paske se pral premyè konpetisyon yo. Men mwen gen anpil konfyans nan yo de a, si sa m wè nan antrènman yo, yo respekte, yo aplike, yo jwe san pè, san strès, m panse ke yo ka fè yon bèl bilan. Nou ta pral poze yon kesyon sou atak ekip la, e nou gentan bay anpil zide, men omwen, kòm se grann premye nou, m panse kanmenm nou gen yon objektif, m kapab di minimal, pou nou di omwen, èske avan tou se patisipasyon ki enpòtan pou nou, oubyen tou èske nou gen objektif swa pou nou pase faz final yo, al reprezante yon peyi pou nou jan di. Bon, se yon pwojè, mwen menm m toujou renmen pran tan pou m travay sou pwojè. Le pli souvan an Ayiti, se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen. Nou pa vle pran tan pou nou travay yon bagay pou nou di ke nan 5 an, nan 7 an, nan 10 an, n ap jwenn tèl rezilta. Ayisyen toujou wè, a, m depanse anpil kòb pou m al nan sa, fòk mwen jwenn twofe, fòk mwen jwenn prim, pandan ke yo pa wè envestisman ke yo fè nan moun nan, kisa moun nan ka pote a lavni. Donk, mwen menm m pa pral bay tèt mwen strès ni strese mesye yo pou m pral di ke fòk mwen atenn final oubyen fòk mwen chanpyon, se pa sa. Pou mwen se pa sa. Se gade ak patisipasyon de mesye sa yo, kisa Ayisyen, Ayiti ka benefisye nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan ke nou menm n ap gen pou nou ale patisipe. Ap patisipe ankò. Pa egzanp, se pa premye fwa ke Ayiti ap patisipe, se pa premye jèn tou Wanament ki ap patisipe nan chanpyona beach volleyball. Te gen Orlando Joseph ki te konn reprezante Wanament. Donk, eksperyans sa yo, jounen jodi a, ban m posiblite pou m prepare pou mesye sa yo pi byen. Donk, deplasman sa yo te enpòtan, men èske Ayiti te rive nan final? Non. Donk, mwen menm mwen plis kwè ke pou le moman, Ayiti poko ka vize top 3 yo, paske nan beach volleyball nan rejyon Karayib la, Ayiti lwen. Ayiti lwen, paske se kounya n ap fè, n ap kòmanse devlope sa, n ap kòmanse mete pwogram, n ap kòmanse envesti ladan l. Pa kont lòt peyi yo, se de bagay ki la depi 5 an, depi 10 an. Donk, pou sa, m poko ka di ke m pral nan top 3, men piske gen 8 ekip, mwen menm pèsonèlman, m vize top 5. Men an menm tan tou, si yon okazyon prezante m di mesye yo sa, n ap sezi l. Mèt 3 non yo ap enpòtan pou nou, non coach la, 2 non mesye ki pral patisipe. Philippe Julien. Mwen se Joseph Luckenly. Pedro Cedmy. Joseph Luckenly. Mwen se Pedro Cedmy. Mèsi anpil.